sa ke UNESCO avèk dòt patnè ap fè. Èske w ka fè yon ti pale nou plis de aktivite sa? Bon, aktivite sa a se yon atelye tematik sou edikasyon enkliziv ann Ayiti. Li antre nan kad yon egzèsis nasyonal n ap fè ki rele Revue nationale, Revue conjointe de l'éducation. Donk, nan Revue sectorielle conjointe de l'éducation an, n ap egzamine Plan décennal d'éducation et de formation an, ki te prevwa yon ansanm d'objektif e priyorite antre 2020 e 2030. Kounye a, nou pral gade nan tan ki pase deja yo, kisa ki te fèt kòm pwogrè, ki objektif nou reyisi atenn, ki difikilte nou rankontre nan objektif nou te tante met an èv, nou pa reyisi oubyen nou poko atenn objektif sa yo, e ki rès travay ki rete pou fèt pou nou kapab atenn tout objektif ki te fikse nan Plan décennal d'éducation et de formation an disi 2030. Nou te pandan semèn nan la, nou te fè yon atelye de 3 jou, kote nou te wè tout jeneralite sou revi sektoryèl edikasyon an. Aprè sa, kounye a nou pral fè yon seri datelye tematik. Nou kòmanse avèk tèm edikasyon enkliziv, ki vle di yon edikasyon ki pran an kont tout moun ki nan sosyete a, depi moun nan gen yon sèvo, nou panse moun nan se yon moun ki kapab edike, ki kapab aprann. E nou pral gade ki efò ki fèt nan sistèm edikatif ayisyen an, pa gouvèneman ayisyen an e pa tout lòt patenè ki nan sistèm edikatif la, pou nou kapab edike tout moun ann Ayiti, kèlkeswa sitiyasyon fizik ou sosyo-ekonomik moun nan. Aktivite n ap fè la a, li pa an liy. Men Casas gen yon fòmasyon l ap fè sou diferan sistèm de kominikasyon ki adapte nan edikasyon enkliziv la. E atelye sa a kòmanse depi semèn dènyè a e l ap kontinye paralèlman a aktivite n ap fè la a. Sa n ap fè la a, li plis, nou ta ka di l antre nan kad politik edikativ ki pou pèmèt ke Leta e tout otorite ki konsène yo pran dispozisyon ki nesesè pou politik edikativ la aplike pou tout moun. Men sa k ap fèt paralèlman, se yon atelye teknik k ap fèt sou sistèm kominikasyon ki adapte a diferan kategori moun ki ap viv avèk yon andikap. Bon, e pou zòn ki nan de nan dwa yo, èske Leta deja pran disponibilite pou timoun sa yo menm kapab benefisye avèk fòmasyon sa yo tou? Bon, mwen fò m di ou, mwen p ap travay pou Leta, m ap travay pou l'UNESCO, ki bay Leta yon apui teknik nan tout sa li menm li gen pou l fè nan sektè edikatif la. Mwen okouran ke gouvènman an fè efò pou l devlope yon estrateji pou l kapab bay sèvis edikasyon pou tout moun ki twouve yo nan zòn ki an difikilte yo. Men pou kesyon sa a, m p ap ka ba w plis detay sou li. Gen dòt patnè ki apiye ministè a nan sitiyasyon dijans. Nou menm, o nivo de l'UNESCO, nou akonpaye ministè a nan devlopman, nan elaborasyon de pwogram, e nou pa travay nan sitiyasyon dijans yo. Nou kapab ede ministè a fè ankèt pou l detèmine bezwen yo, ede l elabore plan pou li satisfè bezwen yo, men o nivo de mizannèv, se pa nou menm, se le ministè e dòt gwo patnè. Ki jan w rele, ki sa w responsab? Mwen menm, mwen se Jean Luc Tondreau, m ap travay nan UNESCO kòm responsab nasyonal edikasyon. Mèsi. Mèsi.